Bonsoir tout moun, m espere nou anfòm, non pa m se Rosé Senfara, se mwen menm ki toujou prezante tout sa ki an rapò avèk ti sekrè. Prezans nou jodi an se pou nou kapab fè repatisyon ganyan yo pou konkou ki te reyalize an desanm lan. San pèdi tan m pral fè yon ti kout pale nou de konkou a. Nan lide pou ankouraje medam yo plis kwè nan cheve natirèl yo epi yo valorize cheve natirèl yo, se pou rezon sa ki fè Ti Sekrè toujou òganize konkou an chak ane. Nou te fè premye edisyon an an 2019, nou te genyen 3 ganyan. An 2020, nou te fè dezyèm edisyon an, nou te genyen 3 ganyan. E ane sa, nan twazyèm edisyon an, n ap genyen 4 ganyan jan nou te anonse l depi lè nou te lanse konkou a. Rezon ki fè nan edisyon sa a nou gen 4 ganyan, se paske se pa Ti Sekrè sèlman ki fè l, nou gen lòt patenè ansanm avèk nou. Nan patenè sa yo, nou jwenn Gracière Care, nou jwenn Complexe Tati Gère e nou genyen Tita Création ki mete ansanm avèk Ti Sekrè pou nou kapab reyalize konkou a. Deja nou di patenè sa yo mèsi pou kolaborasyon ansanm avèk nou. Avan m pase nan tiraj lan, m pral fè yon ti kout rapèl sou prim chak ganyan yo y ap gen pou yo jwenn. Premye ganyan an, l ap jwenn yon lwil Milatrès de Ti Sekrè, l ap jwenn yon bone saten de Ti Sekrè, yon wòb ki sòti nan Konplèks Tati Jè, e answit l ap jwenn 3 braslè ki sòti nan Tita Kreyasyon. Braslè sa yo, l ap gen yonn k ap fèt avèk non l, l ap gen yonn avèk kouwòn epi l ap gen yonn senp. Se li menm, se moun, se ganyan an k ap gen chwa pou l di men ki koulè l vle e men kòman l vle pou yo fè l pou li. Pou dezyèm ganyan an, l ap gen yon beurre capillaire de Ti Sekrè, l ap gen yon lwil pous de Gracière Care e l ap gen yon limyè chanm ki sòti nan Konplèks Tati Jè. Twazyèm ganyan an, l ap gen yon beurre capillaire de Ti Sekrè, yon thé de rinçage de Ti Sekrè, 2 braslè ki sòti nan Titia Création. Nan 2 braslè sa yo, l ap gen yonn ki fèt avèk non l epi lòt la avèk kouwòn. Se li menm ankò k ap chwazi ki koulè li vle. Katriyèm ganyan an, l ap gen yon bone saten de Ti Sekrè, yon lwil jenjanm 4 ons de Ti Sekrè. Answit, l ap genyen yon peng ki sòti de Gracie Hair Care. Byen rapid, nou pral pase nan tiraj lan. Depi lè nou te lanse konkou a, nou te di ane sa, se tiraj nou t ap fè. Vòt, ni vòt, ni like, ni pataje, yo pa t ap konte paske se tiraj nou te chwazi fè lane sa. E nan bokal sa, nou genyen non patisipant yo, n ap sekwe l epi n ap pran yon premye papye. Non moun ki sòti an premye a, se li menm ki premye, ensidsuit. Oh. Donk, pou premye ganyant lan, nou gen Elodie. Felisitasyon, Elodie. Pou dezyèm ganyant lan, nou gen Pédiatrice. Felisitasyon, Pédiatrice. Pou twazyèm ganyant lan, nou gen Daimly. N ap di felisitasyon, Daimly. Ok, pou katriyèm ganyant lan, nou gen Gwanda, n ap di felisitasyon Gwanda. Jan m te di l talè a, tout prim mwen te site talè a, ni premye, ni dezyèm, ni premye, ni dezyèm, ni twazyèm, ni katriyèm, chak sa m te di yo, se yo menm chak moun sa yo ap gen. Donk, premye ganyant lan nou genyen se Elodie. Dezyèm nan nou genyen Pédiatrice, twazyèm nan nou genyen Daïmi e katriyèm nan nou genyen Gwanda. N ap remèsye chak moun ki te patisipe nan twazyèm edisyon an e ou menm ki pa t gen tan enskri oubyen ki te enskri twò ta pou twazyèm edisyon an, n ap tann ou nan katriyèm edisyon. E n ap di tout moun mèsi anpil, n ap kwaze pou katriyèm edisyon an. Babay!